toujou bon mwen ba l. Pa okipe okenn moun k ap pale. Jounen jodi a, se poutèt sa m voye videyo sa ba ou. Epi ipokrit yo pou yo kapab sezi. Epi tou, n ap rive kanmenm. N ap soti sou ki nenpòt fòm m ap vini. Ou konn sa deja. Mwen menm, m pa konn dòmi deyò mwen menm. Pitit feray pa konn dòmi deyò. Pitit feray tout tan. Oke? Sèl sa sèlman m te ka oblije di. Ou konprann? Nou pase pye m, yo di pye m koupe, se sou lòt bon bagay, yo di m echwe. M te ka desann pantalon an la pou m te kapab montre nou pye a. Tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa. Li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral polis nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Pil moun ap rantre nan peyi a pou vin pase fèt ak fanmi yo. Chèf lapolis la, mesye Rameau Normil, antreprann pou l vizite divès konpozant nan enstitisyon an, diferan komisarya, wè ak kèk inite pou l remotive yo, pale ak yo pou raple yo gwo misyon yo genyen pou asire sekirite vi ak byen popilasyon an. E nan lide pou ranfòse pi byen sistèm sekirite a, chèf la fè kèk chanjman estratejik depi nan wo kòmandman an pou rive nan diferan komisarya yo sou tout tèritwa a. Se yon jan pou chanje kèk taktik dentèvansyon selon bezwen sekirite chak zòn yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, 2 zan, 3 zan, 5 an, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, swat ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a se prezime asasen polisye André Vigny Richardson yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li te mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis-Dophe. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tantativ, mwen goumen avèk, m kenbe volan, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi? Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nan pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm e li te nan machin nan. Ok. Mwen ap plede yo di yo pa renmen m nan e pa vre. Kounya la, lè yo m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, fòk li pa touye m, poukisa Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo. Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m donk yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m, lè ke yo pran m, kounya la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l soutou, jenn gason di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran, kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounya bagay se pou rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounya granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje non pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kran nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt yo t ap pati. Ki materyèl yo gen nan men yo? Materyèl yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche koutè a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan rijis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap rete avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki bò. Ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do EDH. Nan do EDH, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tanm m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la n ap wè kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a la yo sot kamyonèt la pou ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon chèn ti gason an. Saintil Kentlovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, m te oblije. M te oblije koz aksyon tout moun, men si m te ka ale. Kijan ale a? Kòman ale a? Dam nan pran anmwe. Lè dam nan pran anmwe, fi nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè fi nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou ki te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, mwen te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye gen te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w. Devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk de gason, yon fi. Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nou pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm e li te nan machin nan. Ok. Lè l ap plede yo di yo pa renmen nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo pran w? Yo pa di m anyen, yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m donk yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m lè yo pran m, kounya la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l soutou, jenn gason an di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran. Kòman? Kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen bout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounye a bagay se kon y ap rache, chak y ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounye a granmoun nan di, e jenn gason di, enben te ka jwenn yon pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t grèf sa, grèf la, yo t ap gentan bagay kran nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt Ki materyèl yo gen nan men yo? Materyèl yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan rijis. Paske men m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap rete avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki bò. Ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do EDH. Nan do EDH, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tanm m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la n ap wè kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a la yo sot kamyonèt la pou ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason. Saintil Kentlovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, li oblije. M te oblije koz aksyon tout moun, men si m te ka ale. Kijan ale a? Kòman ale a? Dam nan t ap rele anmwe. Lè dam nan ap rele anmwe, fi nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè fi nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, mwen te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa, se men l ki blese l? Wi, paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye gen te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya tou ke Anel Joseph ki te arete nan kad dosye sa yo, anpil moun ap kouri bwi di l lage, enben nou mèt ret branche, n ap vini ak dosye sa. Li la pou sèvi w e pwoteje w. Direktè jeneral polis nasyonal la pran responsabilite l ak plis motivasyon, plis detèminasyon pou l kontinye fè sekirite tabli sou tout tèritwa a. Pil moun ap rantre nan peyi a pou vin pase fèt ak fanmi yo. Chèf lapolis la, mesye Rameau Normil, antreprann pou l vizite divès konpozant nan enstitisyon an, diferan komisarya, wè ak kèk inite pou l remotive yo, pale ak yo pou raple yo gwo misyon yo genyen pou asire sekirite vi ak byen popilasyon an. E nan lide pou ranfòse pi byen sistèm sekirite a, chèf la fè kèk chanjman estratejik depi nan wo kòmandman an pou rive nan diferan komisarya yo sou tout tèritwa a. Se yon jan pou chanje kèk taktik dentèvansyon selon bezwen sekirite chak zòn yo pou entimide, ransone popilasyon an. Tout inite nan lapolis la deplwaye tout kote sou tèritwa a pou bay yon repons a dout ki plane nan mitan popilasyon an. Ou mèt kouri nan tout peyi a, dezan, twazan, senkan, ap fè lapli e lebotan, ransone moun, sezi machin, touye moun. Lapolis ap trase plan pou rete w sou kous ou. Y ap fè zak pa kouri tout kote, kouri kite peyi a al nenpòt kote. Gras ak kolaborasyon lapolis ak lòt polis nan divès lòt peyi, y ap retrase pasaj ou pou w tounen vin pije pèn ou. Nan fwontyè ayisyano-dominikèn, lapolis dominikèn remèt bay lapolis ayisyèn, Polifront, SWAT ak lòt inite, prezime bandi Kerton Lortherus, alyas Wanted. Yo te arete l pandan l t ap pran avyon pou l rantre Etazini. Endividi sa a, se prezime asasen polisye André Vigny Richardson yo te retrase l nan Repiblik Dominikèn. N ap raple ke nan moman arestasyon l, yo te jwenn plizyè kat kredi, paspò, yon sòm lajan ayisyen, ameriken ak peso dominiken nan bous li. Lapolis arete ansyen depite Dèlma Taba Arnel Belizaire nan zòn Jakmèl, sidès peyi a. Li t mete anba kòd Saintil Kent Lovens ak Alexis Louis Doff. Li se yon enspektè polis palmantè. Polisye yo konfiske tou machin sa a ki gen plak TP 53 315 ke yo konn itilize pou fè trafik. Se machin sa a tou ke yo te itilize pou fè yon tantativ sove pou y al asasine yon pasaje ki te abò machin nan. Kent Lovens ak yon lòt akolit li, swivan sa l rakonte, ta pral mennen madanm nan yon kote pou yo pran kè l e pou y al fè sakrifis. Yo te fè l pase yon move moman. Koute madanm nan k ap di sa l pran nan men yo e kijan l resi chape poul li. Mwen fè anpil tentativ mwen goumen avèk, m kenbe volan, konprann, devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi. Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nan pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm e li te nan machin nan. Ok. Lè l ap plede yo di yo pa renmen nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre, m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo. Yo pa di m anyen. Yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m donk yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Poukisa yo ta pral tiye w la? Yo pa tiye m, lè ke yo pran m, kounya la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l sitou, jenn gason an di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran, Kòman? Kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon igwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li. Men yo pa ka jwenn igwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounya bagay ti kò rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounya granmoun nan di, e jèn gason di, enben degaje non pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt yo. Ki materyèl yo gen nan men yo? Lè yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske menm m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap ret avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do EDH. Nan do EDH, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tanm m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la nan pwen kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a la yo sot kamyonèt la pou ta pase sou mwen pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason an. Saintil Kentlovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, li gwo peche. M te oblije poze aksyon tout moun, men si m te ka ale. Kijan ale a? Kòman ale a? Dam nan pran nan mwen. Lè dam nan pran nan mwen, epi nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè li nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou la, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa la nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, wi, te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye genlè te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya Senmak e ankèt ap kontinye pou lapolis kontinye ranmase tout moun ki enplike nan zak sa yo. N ap raple w. Devan machin nan e mwen menm ki kraze. Men nou konbyen ki te devan machin nan? Nou 3, mwen nan mitan avèk 2 gason, yon fi. Wi, yon mesye ki aje, plis lòt jèn ti gason an. Mesye ki aje a, èske nan pami moun sa yo, èske se yo t la? Wi, menm yo menm nan, li menm. E yo menm e li te nan machin nan. Ok. Mwen ap plede yo di yo pa renmen nan e pa vre. Kounya la, lè yo antre m di kote nou prale, m di lè yo bat mwen, yo rache grèf la, yo rache yon grèf nan tèt mwen. M di mezanmi, m gon pitit 3 zan, m renmen l anpil, nou pa touye m, tanpri pa touye m, poukisa nap touye m? Men nan ki objektif yo te pran w lan la? Sa yo di w lè yo pran w? Yo pa di m anyen, yo jan lòt mesye a t ap pale la, yo pa di m anyen, anyen. Si yo te di m tankou yon bagay kòmsi mwen fè, kòmsi se yon moun ki voye yo pran m, yo pa di m anyen. Kote yo te antre avè w? Yo pa touye m, lè ke yo pran m, kounya la granmoun nan di konsa, mesye ki aje a, li di konsa, pa touye l sou jenn gason an di touye, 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 li di si w touye l, kè a p ap bon ankò. Se konsa pou nou pran kè a. Paske se kè m yo t ap pran, Kòman? Kè m, si yo touye m, kè a p ap bon paske yo tou anvi, y ap chèche yon rigwaz ki nan machin nan pou yo te ka ban mwen kout li. Men yo pa ka jwenn rigwaz la nan moman an. Yo pa ka jwenn li. Kounya bagay ti kò ap rache, chak ap rache. Ou di m yo pale w de kè? Wi, yo di m konsa e sèvo m. Kounya granmoun nan di, e jèn gason di, men degaje non pou rache, grèf la ap rache. Pou yo, se pa t gras a grèf la, yo t ap gentan bagay kràn nan wi, paske nan tèt yo t ap pati pa tèt yo t ap pati. Ki materyèl yo gen nan men yo? Lè yo gen nan men yo ap chèche yon kouto, men yo pa jwenn kouto a. Y ap chèche kouto a, yo pa ka jwenn li. Kounye a machin nan li jis. Paske menm m gentan fè entèvansyon, m kraze. Si m pa goumen avè yo, e pa la yo t ap ret avè m. Se jis yon kote yo pral avè m. Men m renmen nan fè bri m, nan rele m fè bri. Si m pa t rele kòmsi nan fè bri. E yon kote yo jis yo ta pral avè m, mwen pa konnen ki kote dènye bagay sa rive? Li rive dènye nan do EDH. Nan do EDH, ou wè kote yo fè teren foutbòl kounye a? Se nan do mi an, e la machin nan te kore. Tanm m ap goumen avè yo kounye a, m ap goumen avè yo, machin nan oblije vin tonbe nan labou a. Mwen menm lè m vole machin nan, e atè m tonbe. Tout jenou m la nan pwen kòmsi yo kraze. Lè w vole machin nan, e kote yo te ye yo menm? Yo anndan machin nan, yo anndan kamyonèt la. Yo fè l, kounye a la yo sot kamyonèt la pou ta pase sou mwen menm pandan m atè a. Yon pèsonaj avèk yon jèn ti gason an. Saintil Kentlovens bay vèsyon pa l tou sou kijan sa te pase. Èske ou te patisipe nan bat dam nan tou? Monchè, si m di w m pa t bat li, li gwo peche. m te oblije koze aksyon tout moun, men si m te ka ale. Kijan ale a, kòman ale a? M ta pran anmwe. Lè dam nan pran anmwe, fi nan tonbe. Èske w konprann sa m di w la? Lè fi nan tonbe la, moun ap vin fè dapi an. Èske w konprann sa m di w la? Nou menm la, nou pa ka rete. Kanpe, kanpe, kanpe. A, si nou rete nou menm, li pa bon pou nou. E pa la nou bezwen rive. Wi. M aprann ke se ou ki te rache cheve dam nan nèt. Èske se vre? Se ou ki te kenbe dam nan nan tèt. Nan grèf nan cheve. Wi, wi, te kenbe l. E lòt patnè a, kisa l t ap fè li menm? T ap bay manzè kou. A kisa? A men l. E dam nan blese konsa? Se men l ki blese l? Wi. Paske misye te bat li nan figi. Men non dam nan blese la tou wi. Misye genlè te mòde l, m pa konnen. Komisarya Senmak te mete anba kòd Lamar Lorvens, ki te fè pati gwoup gang Savyen an, ki gen nan aktif yo plizyè zak kriminèl. Lorvens se li menm ki te chaje pou achte manje, achte tafya e voye l nenpòt kote. E nan yon videyo ki t ap sikile nan tout peyi a, kote mesye sa yo t ap rache moun ak manchèt, Lorvens se te youn nan moun ki t ap filme tout sa k t ap pase. Pou kounye a, l ap reponn kesyon lajistis li nan komisarya.